Mwen salye tout zanmi ak fanatik ki gen abitid vizite chanèl YouTube mwen an ki se Landy Beni de Dieu. Tout zanmi ak fanatik ki renmen ankouraje travay sa kap fèt lan, jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou byen ke m antre nan bagay yo, map mande tout moun abòne avèk chanèl lan pou kapab jwenn tout nouvo videyo m yo, kite yon kòmantè, tape m yon like montre m ou renmen travay lan, nap avanse pou pi devan. Sanm pap bliye tou remèsye tout ansyen nouvo abòne m yo. E tout moun tou ki pral abòne avèk chanèl lan ou pap regrèt sa ditou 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 nap avanse. Jodi an mwen vin pale nou de lalwa. Yon ti kout pale tou piti pou m kapab antre nan resèt la ansanm avèk nou. Tout moun konnen ke Lalwa se yon plant ki geri anpil maladi. Li bon pou anpil, anpil, anpil maladi. Kidonk, jodi an la, mwen gen ansanm avèk mwen lalwa, mwen gen ansanm avèk mwen yon vè do, mwen gen ansanm avèk mwen tou yon lwil mant ke m achte an detay, paske m tèlman chèche lwil mant sa pou m vin fè resèt sa pou nou, m p ap ban nou manti, fanatik mwen yo, mwen pa jwenn li tou kachte, m achte l an detay. Kidonk, ou menm lè w pral fè l lakay ou pou w itilize tretman an, Ou kapab achte lwil mant ki tou fème an. Men mwen menm se an detay m achte l. M pral montre w kòman pou fè ti resèt lan. Ki resèt li ye souple? Se yon resèt ki pral netwaye w pwòp. Ok? Lè l fin netwaye w pwòp, li pral etire tout enfeksyon anndan w. Li pral fè devan w santi bon. Epi, l ap fèmen chouchoun nan byen fèmen. Ou menm mari w konn abitye kite kòb pou ou pou fè manje anba tapi, m pa bezwen konnen anba zòrye. Li pral ogmante l paske chouchoun nan pral tèlman fèmen medam. N ap rele m pou nou peye m, m pa konnen, n ap ban m kòb, n ap ban m ti kòb la sou YouTube. Kidonk, lè w pran lalwa kisa w fè? M ap pran yon mòso lalwa ke mwen gen bezwen. Kantite sa, oke? Mwen netwaye 2 bò lalwa. Mwen netwaye 2 bò lalwa mwen. Kisa m fè mwen kale lalwa? Paske sa m ap gen bezwen nan lalwa a, medam, se jèl la. Swiv mwen, swiv an byen sa m ap fè a. Swiv mwen byen, medam. Men ni. Ou menm tou ki se gason, ou kapab swiv tretman sa pou kapab bay madanm ou. Paske, lè w swiv li, madanm ou ka pa gen YouTube, oubyen madanm ou ka okipe kèlkonk, ou swiv tretman epi ou bay madanm ou, li bon pou li. Ok, kisa w fè ansanm avèk lalwa sa? Kisa m bezwen? M te di nou se jèl la. Men sa m fè. Mwen graje l avèk kouto ki nan men m nan, pou m kapab jwenn jèl lan. Ok, kontinye graje l paske sa m gen bezwen medam, se jèl lalwa a mwen gen bezwen. Ok, mwen byen, konsa tou, si ou genyen blend, ti blendè, ou kapab fè, mwen menm mwen genyen l wi. Men m chwazi fè l ak ti kouto, paske ti kouto m nan ban m sa blanch. Blanchi l ban mwen, konprann? Li ban m sa sou 2 ti chèz, kote ke m ap graje li. Se jèl la ke m gen bezwen. Medam, mesye dam, pa neglije poze m kesyon anba kòmantè yo, ok? Kite kòmantè pou mwen, poze m kesyon, di m kisa w renmen, èske w te byen renmen resèt lan? Wè, èske w renmen sa m fè a, epi kòman ou kapab fè toujou pou jwenn lòt tretman? Ok, wè mesye dam. Lè m fin chèche jèl la, mesye dam, men ni, nou wè, nou wè kòman l ye? Trè pwòp paske m te gentan lave men m tout anba zong mwen avan ke m te graje l. Kisa m pral fè ansanm avèk jèl lalwa sa? Mezanmi m pral ajoute yon ti lwil mant tou piti. M te kapab di on 3 degout oubyen yon 5 gout yo, wè. On ti lwil mant, wè. Tou piti, wè, gade byen pou nou wè, wè. Mwen ajoute l. On ti kras mant. Kounye a la, lè m fin ajoute l ladan l, mwen bat li. Mwen bat li, byen bat. Ebyen, mezanmi, pa gen anpil travay nan resèt lan jodi an. Men ni, men ni, men ni. Pou moun ki gen kè yo, pou moun ki pa gen pwoblèm ansanm avèk lwil mant lan, paske lwil mant lan se yon bagay ki fò, e sa fè m pa itilize l anpil, m pran yon ti gout mwen mete ladan l. Ok, ti gout sa m pran li sifi pou fè twalèt ou ansanm avèk li. Pou ki rezon? Mwen di moun ki gen kè yo, paske lwil mant lan tèlman fre, kòm m pa mete anpil tou, ou kapab itilize jèl la avèk lwil mant lan konsa si ou bezwen efè a fèt pi rapid. Men pou moun ki pa ka sipòte. lwil mant lan paske lwil mant lan fre anpil. Kisa m fè? Mwen ajoute, mwen kapab di, mwen ajoute dlo nan ladan l. Vwala. M ajoute dlo ladan l. Epi lè m fin ajoute dlo a ladan l souple, men ni. Wè? Mwen brase l. Mwen brase l. Dlo sa a mwen fin ajoute ladan l nan, pandan m ap byen brase li, kounye an mwen santi ke lalwa ansanm avèk lwil lan, li melanje avèk dlo a. Kisa m ap fè ansanm avèk dlo sa a kounye an? Dlo sa a m ap itilize l chak swa pou m fè twalèt mwen ansanm avèk li pandan 21 jou. Note byen mezanmi, Lè m ap premye itilize l la, si m gen mari nan kay, w ap fè sèks. Si nou te deside fè sèks, wi. W ap fè sèks avèk mari ou, lè w fin fè sèks, paske ou p ap ka fè sèks pandan w ap itilize tretman an. Lè w fin fè sèks avèk mari ou, ou lave chouchoun ou byen lave, byen seche sa. Aprè sa, ou fè twalèt ou avèk li chak swa. Pandan 21 jou, medam, n ap ban m rezilta lè nou fin fè twalèt nou ansanm avèk tretman sa pandan 21 jou. Se te Landy Béni de Dieu ki te pote tout bagay sa yo pou ou lakay ou jodi an. Pa neglije fè resèt la jan ke m di nou an, epi abòne avè chanèl la pou kapab jwenn tout lòt resèt nou yo youn apre lòt. Lundi si Dieu veut m ap pote yon lòt resèt pou ou, bagay ki pral fè w kontan toujou. Pa neglije pataje videyo a, Pataje, pataje videyo an souple, fèl mache pou lòt moun yo kapab jwenn resèt lan tou, pa kenbel pou ou pa fè egoyis. Ebyen, nap wè ankò lundi si Dieu veut nan yon nouvo resèt. Merci, merci, à la prochaine.